chita nan avyon ap pale avèk madanm li, y ap antre konsa, yo kwaze jwenn de. Kounye a la se madanm, bon, m pa konnen. Kòm Macron gen 47 an, e granmoun nan gen 60 konbyen, 60 plis, 70 e plis ane. So, petèt, m pa konn si se jalouzi. Wi. Mesye a m ap gade vre. Pandan Macron kanpe, li sòti, kanpe, l ap tann madanm nan. Madanm nan vini, men nan yon sabo madanm nan resevwa Macron, men. Yo, men youn nan bagay kòmsi lè m ap gade vre, oparavan m pa t panse se te sa l te ye vre. Men se parapò avèk, kòman m ka di sa, lè y ap desann avyon an, Macron lonje men ba fi a. Wi, pou l pran l, pou l kenbe men l, pou l desann avè l. Manzè, ou ka wè vizaj mwen, ou ka wè vizaj manzè bagay, kòmsi vizaj manzè chanje. Wi. Li pa pran, li pa pran, li pa pran men li pa pran men Macron an. Epi se nan figi Macron men l al ateri. Wi. Non, se sa fè kòmsi m ka di nan sans, mwen kwè ke li te bay Macron kalòt la vrèman vre. Paske si mwen menm ki mari w, w ap desann yon kote, m ta sipoze apiye w, kenbe men w, epi m desann avè w. Wi, wi, nòmal. Sitou w ap desann nan yon eskalye avyon. E ou gentan gen laj, ou ka tonbe. Sa vle di jèn gason ap ba w men, epi sa yon kalòt w al sèvi. E sèl bagay m ap di granmoun nan, lè w granmoun, chache granmoun parèy ou menn. Ou gen yon jèn gason nan men w. Ou panse se jalouzi? Jalouzi, jalouzi. Monchè, I think it's just sometimes, you know, by being with somebody as well too for so long, the president, the pressure that's in you, ou konn gon seri de pressure moun sa yo ap pran tou mesye. Fò nou kalkile ak sa. Anpil fwa se pa paske ke yo nan pozisyon yo ye a ke nou panse yo pa imen. Non, non, si se pou sa, si se pou sa. But, sa m di w la, paske petèt misye ka pran makak lontan. Kòmsi dam nan vin bliye ke si nan piblik, si se lakay li ye. Se lakay li ye. Ou konprann sa m vle di w la? Non, se jan dam nan. Fò nou pa sa prezidan yo, se prezidan yo ye. Jan l fè l nan piblik la, l konfòtab la, bon, sa vle di se yon bagay li pratike anpil nan figi Macron. Fò nou vin gen pou la prezidan yo, mesye, se prezidan pou yo ye, papa. E mwen fè, e mwen fè pou li. Sorry, Pè Macron. But, antoulèka, e pa nou k ba l kalòt la. Se madanm ni, but hey. E pa gen anyen n ka fè sou li, e pa gen anyen n ka fè pou sa. Anben, antoulèka, e, medam, e, m espere, you know, ou pa ka yon prezidan konsa pou madanm nan. Monchè, an pale sa, sa se yon bagay anpil medam yo kounya. Fò yo be careful nan sa. Yo renmen, yo renmen just leve men quick, ou konprann? Paske kounya medam yo vin rive nan yon stage papa, lè, paske y ap travay oubyen yo gen yon bagay y ap mennen, yo feel like se yo gason wi kounya papa. Bagay la vle chanje. Ki papa w. Pa egzanp, konnen ke Bondye kreye lòm pou domine la fanm. M pa di nan domine pou bat, m pa di nan domine pou, kòmsi pou fè pase mizè. Menm jan ke Jezi li menm, li se chèf, ann di Bondye se chèf lèzòm, epi lèzòm vini aprè Dye pou ke domine sou la fanm. Si yon fanm jodi a ou vle pran pozisyon pa m nan, m ap ba ou l wi. M pa pral nan goumen avè w. Non, ban m di w. M pa ka fè sa. Ban m di w nan ki sans. Ban m di w nan ki sans m pa pral nan goumen avè w. Ke si w fè sa w peche. Men èske m, pa egzanp, Macron, madanm ni leve men nan figi l la, m ka rete konsa m ap kite w leve men nan figi m tout jounen tou mwen menm? Let's be real here. Ok, anvan w ale, bon. Yeah, so, nan kondisyon sa, madanm nan pran, mesye a pran kalòt. Li pran kalòt nan men madanm ni, so ya degaje yo. Men nou pa bliye, non, nou t ap pale de yon sijè Akab t ap di anvan nou, anvan nou. Oh, lè medam yo vle pran otorite a? Wi. But, tande non. Lè yon fi ap travay, tande sa m di w? Fòk moun nan gen anpil sa yo rele personal development. Oubyen, Anpil sajès. Oubyen anpil sajès, oubyen yon bon, yon moun ki konprann levanjil. Pou ke l ap travay pou l pa pran otorite. Espesyalman si fi a fè plis kòb pase w. Tande sa m di w. Non sèlman madanm mwen, madanm, non, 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 bon, m reponn kesyon w. Non sèlman madanm mwen gen sa yo rele personal development, madanm mwen se yon krent Bondye nan li menm, sèvant Bondye. Sèvant Bondye li ye. Ou konprann sa m vle di w la? Madanm mwen konnen sa k rele pou ban m plas mwen. Wi, wi. Whether l ap fè milyon, m ap fè yon dola. Egzakteman, egzakteman. Si kòb ou a pa fè w depase. Sou pwen sa a, nou gen yon sèvitè bò kote w la, nou te vle tou salye l. Mesye, w ap ban nou. Byenvini. Alò, n ap di bonswa. Non an se DJ Bling. Alò, tout moun konnen se non sa, tout moun konnen DJ Bling, aka Junior. Ah, se Junior, ok. Yes. Yes. N ap di bonswa a tout moun, oditè, oditris, k ap tande nou e k ap wè nou, k ap gade nou la. Nou di nou bonswa. E mesye, mwen di nou mèsi anpil dèske nou ban m chans sa a pou m te pase nan show a, pou m te ka salye nou e salye tout, you know, oditè, oditris yo tou. E m kontan la ansanm avèk nou. E mwen n ap fè yon bèl sijè la. M poko antre ladann non. Ban m tou poze kesyon, ou konn pran kalòt? Ou konn pran kalòt la? Wi, m bezwen konnen. Ou fache avè w oubyen tout bagay, madanm w ba w kalòt. Non. Sa poko rive, li pa rive e l p ap rive. Eh, poko di l p ap rive. Non, li p ap rive. Paske avan sa. Nan kalòt li p ap rive, paske li toujou se jan ke ou menm ou mennen kay ou. Se sa m pral di w, ou konprann sa m la? Li depan. Li pa fòseman non. Non, li depan ki moun ou gen an men w. Ou konprann sa m la? Vwala. Li depan kiyès ou gen nan men w, ki moun ou gen nan men w. Ah, let me think. Ah, Sou al nan panse. M ka di, you know, bon, oh, tande, tande, tande. Kankou jwèt, si w ap pran ti jwèt, ou konprann? Ou ap pran ti jwèt, ou konprann? Ou pran ti kou, ou konprann sa m la? Wi. Bon, ok. Serye, non, non, m poko pran kalòt. Kòm m te kòmanse di l. M poko pran kalòt, non. M poko pran kalòt, m poko pran dom gaz. M pran plizyè de piti kalòt. M pa vle rantre ladan l, men m pran plizyè de piti kalòt. Ok, si. Wi. Wi. Non, m pran plizyè de piti kalòt. E men, Bondye dirije men m tou ke m pa remèt. Wi. Petèt si m te remèt, sa te ka pase, sa te ka grav. Alò, se sa l ye. Mwen, wow. Se sèl kalòt mwen kwè m pran nan lavi. Paske li te renmen m, m pa chwazi. Monchè, lè ou la fason ou pran kalòt la, ou pran kalòt. Wi, sa fè m konte l, li ban m kalòt. Wi. Kalòt la ekri yon sèl jan, pa vre? Yon sèl jan. Ah, non, se lè son lòt jan, se fè la. Men m pa pran tankou Macron an piblik. M pran l lakay. Ok, ok. Se kite prezidan an pè, mesye. Ah, men ok, pou n kite prezidan an pè, e n ap.